Apati de 7 fevriye 2021, nou bezwen yon tranzisyon avèk Jovenel Moïse nan tèt li. Youri Latortue voye pwopozisyon sa a jete. Youri Latortue rete a bouch li, li di yo ke fòk Jovenel Moïse ki dilapide kòb peyi a, li plis wè l nan prizon olye ke pou l ta nan tèt tranzisyon. Si w mande m kisa lòt lidè politik yo di, m pa genyen l nan men m la pandan m ap pale avè w la. Men Moïse Jean Charles ta sipoze rankontre ak moun BINUH avèk moun anbasad amerikèn yo nan semèn k ap vini la. Èske l ap aksepte rankont lan? Yo fè demand lan, misye poko reponn. Bat bravo pou tèt nou ti mesye. Bat bravo pou tèt nou ti mesye. Bat bravo pou tèt nou. Live sa e live san poz li ye. Ou konprann? Live san poz li ye. Poz live sa, se lè m pral fè la pluie des étoiles. Se sèlman sa k pral poz li. E ki enterè anbasad amerikèn genyen? Ki enterè reprezantan Nasyonzini genyen, Helen La Lime, pou ap rankontre lidè opozisyon yo grenn pa grenn? Poukisa w pa kwaze ak sektè demokratik, apre sa ou kwaze ak opozisyon modere, jan yo rele tèt yo a, m pa konn ki bò opozisyon konn modere oubyen opozisyon konn radikal. M bezwen konnen a ki enterè reprezantan peyi swadizan zanmi sa yo ap rankontre lidè opozisyon yo la e ap fè yo òf sa yo. Èske nèg opozisyon yo, èske yo len p ap trayi lòt? Sa, Morvan John Colem m pa konnen. M pa ka di nou. Paske lè nèg di w ke Jovenel Moïse ap rete prezidan, apre sa tout ministè yo ap nan men nou, kit li te ministè de la jistis, li te ministè X, li te ministè Y. Ah, se kòmsi yo di nèg yo, Jovenel Moïse ap jis la kòm yon tranzisyon, l ap jis la pou l fè eleksyon. Èske w konprann? La, si m di w nèg opozisyon yo dakò, gran manti m ap fè. Jiskaprezan, nan rankont mwen menm m te okouran e m te konnen e chinwa yo te la tout kote a, se te rankont Youri Latortue avèk anbasad amerikèn mèkredi k sot pase la. Sa pa gen manti ladan, medam, mesye. Men kòman peyi nou prale. Men se nèg yo ki sot aletranje, ki ta sipoze yo deklare yo persona non grata, wi, nan priz de pozisyon yo politikman sou nou nan peyi a, sou dirijan nou yo, wi. Ebyen se yo k ap ba nou apre 7 fevriye. Èske pèp ayisyen an di li menm li vle wè Jovenel Moïse devan zye l 7 fevriye k ap vin la? E si Jovenel Moïse chwazi rete nan pouvwa sa 7 fevriye, se ke l pa renmen pèp ayisyen an. Se pou misye chwazi pou li ale an Almay lakay li. Èske w konprann? Fòk misye ta chwazi di li prale an Almay lakay li. Fòk li ale lakay li. E pa Lalmay non. Lespay. Lakay li. M tou salye ti mesye Marc Antoine yo, Mackenson Antoine, ti mesye sa yo ki te Montréal, kounye a la ki gen sèvis kago nan peyi Dayiti, ki nan ken Martine Moïse. Depi nèg la vòlè, Martine Moïse sa avè li mache, se li li bay fè tout bagay pou li. Nèg ki ka bagay kat de kredi moun ki te la yo, ba kraze kat de kredi kanadyen yo isi. Vòlè kat de kredi yo, kounye a yo k bra dwa Martine Moïse nan peyi Dayiti. Èske w konprann? Gen youn ki menm rive nan yon baz wi. Li di w fè premye dam nan e fanm ni. Èske w konprann? Ale di, degaje nou ti mesye, sèvi a vòlè sèlman. Depi moun nan vòlè, l entèlijan, Martine Moïse pap li pran li met nan kabinè, li pran li met anba bra l. Pa gen pwoblèm Martine, degaje w, men yon jou l ap jou. Yon jou tankou jounen jodi a, li gen pou l jou. E Jovenel Moïse, swadizan pou mwen menm prezidan, èske l ka ale odela de 7 fevriye 2021? E si misye ta chwazi rete fevriye 2021, m p ap ba w manti, e mache n ap mache sou kadav nan peyi Dayiti. Paske, gon bagay, misye pwouve ke li prè pou l fè yon beny de san nan peyi a, an palan de Jovenel Moïse. Semèn pase a 15 jou de sela, Dimitri Herard fin revoke paske Dimitri Herard vyole yon fanm nan palè. ki nan ISGPN menm. Plent lan rive bò kot prezidan, tout desizyon fin pran pou voye Dimitri Herard ale, e nou konnen Dimitri Herard, se li ki chèf ISGPN. E m ap tou lanse alèt sa anbasad amerikèn, m konnen chak live mwen nou toujou pran yo, nou repase yo, fè moun entèprete pou nou. Manje yo bay pou nèg ISGPN yo a, nèg k ap soufle plè nan palè yo, k ap chante bagay drapo yo, Dimitri Herard kenbe kòb sa, nèg ISGPN pa manje depi 3 mwa. 4 team manje, lò nèg yo manje, kòb manje a nan men Dimitri Herard, misye pa janm bay manje a avèk kò a. E sè dènye tan, se mizè nèg ISGPN yo ap pase. Pase Dimitri pran, Dimitri Herard pran nèg ISGPN yo, li voye yo al sekirize kay patwon. Kay nèg ki nan pouvwa, ak kay nèg ki milat nan peyi Dayiti. Pa pas pa bliye m di nou, Dimitri Herard sa, se yon ti jèn ki sot an Ekwatè. Michel Martelly pran l, li mete l nan tèt nan tèt ISGPN pou fè djòb sal yo. E misye gon dosye dwòg la pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Viza misye koupe o nivo anbasad amerikèn. Dimitri Herard pa ka al wè fanmi n Lèzetazini Damerik la. Nou konprann? Dimitri Herard, jèn gason sa, e misye se youn nan nèg ki pran kokayin ak inifòm sou li devan tout ajan deja. M foure kokayin, poud, poud blanch lan foure l anndan tounen n, rale l nan tounen n, epi pran lari avèk mask ISGPN li, abiye an sivil, gwo bout galil li make sou do l, epi l ap mande ajan ISGPN yo ki se pwòch pèp, popilasyon an, pou yo aji. Mon ami, m ap voye yon konsèy ba ou, Dimitri Herard. E polisye ou wè k nan men w nan ISGPN yo, se polisye yo ye. Yo pa gen fòmasyon militè, yo pa t an Ekwatè menm jan avè w. Sa vle di, lapolis se yon polis sivil. Malerezman, Michel Martelly pran ti vwayou sa, li mete l nan tèt. Li mete, li pran ti vwayou sa ki sot aprann an Ekwatè, li mete l nan tèt ISGPN, vin fè ISGPN vin yon kò militè, de fason otomatik si dirijan w nan se militè l ye, ou menm tou de fason otomatik ou se militè. Ou pa gen anyen pou w wè ak popilasyon ankò. Se pou sa, w ap wè yon seri de machin anndan palè, yo pa gen plak, yo pa gen koulè. Leswa, ou wè yo kaka jako, lajounen ou wè yo kaka jako, leswa yo chanje koulè, yo vin nwa. Epi y ap fann tèt popilasyon an. Se kesyon an, se zo reken, avèk yon seri de pikòp kaka jako, epi yo mete nwa sou yo. Sa fè zak an maten, aprè midi ou wè l chanje koulè, ou pa janm ka konn ki machin ki te fè zak la, san plak. Nadia Metellus 700 etwal anpil respè pou ou. Anpil respè pou ou. E pou m tou voye mesaj la bay pou fè konnen Dimitri Herard gen kòb manje nèg ISGPN yo nan men l, l ap manje. Epi m tou ba nou mesaj la nan bagay bato Mazarares la. Misye te la e misye fè 2 entèvyou anndan anbasad amerikèn deja sou kesyon sa a. E yo koupe viza misye. Misye pa ka moute Lèzetazini Damerik. E se grav! Pou gon nèg ki responsab USGPN, hein, Inite Sekirite Palè Nasyonal, nèg ki nan tèt li a pou yo endekse l nan dwòg, pou pi gwo kokennchenn anbasad ki gen nan peyi a, pou l chwazi koupe viza misye. E pou kenbe nèg sa a. E le pire, se ke misye sot fè ka, misye sot met men sou yon fi nan ISGPN nan la, plent lan rive jwenn bay prezidan an, prezidan fin chwazi pou l revoke misye pou l mete l deyò, gwo bra jwenn antant, yo fè prezidan kenbe misye la. Paske yo di misye, yo di prezidan l pral an danje, misye se youn nan nèg k ap fè gwo travay pou li. E pandan mwen menm mwen avè nou n ap pale la, Dimitri Herard se fin nan konstriksyon sa, moute lòt konstriksyon. Fin nan konstriksyon sa, moute lòt konstriksyon. Tout Petyonvil, tout Taba, soti nan konstriksyon sa, moute konstriksyon. Menm jan a Jude Joseph ki sot fon kay nan anviwon, nan anviwon 3 mwa la. Taba konbyen? M ap vin ak tout done yo pou nou, tout, tout bagay yo nèt, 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 nèt. E poutèt sa mon nèg, eskize m fè parantèz sa. E poutèt sa, menm si Jout e gwo fanatik Morvan John Colem, m pa vle nèg ki ap fè pòs blofè w se fanatik mwen. M pa fin renmen sa. Jout Joseph se youn nan nèg ki plis blofè! An sipèlatif an plis, medam, mesye. Se youn nan nèg ki plis blofè nan la repiblik. Se nèg ki ka manipile w, k pase w nan betiz, ki vann tèt li la kòm pi bon, pi nèg, pi bon k gen nan la repiblik. E poutan se yon sal kowonpi. Èske w konprann? Se youn nan nèg m wè l la, m wè moun ap pale de li. Jude Joseph sanble l miyò wi. Pandansetan l ap fè bè l sou ou, ou pa menm rann kont menm. Bati kay sou 3 mwa. Bon dayè, gon kay, gon kay ta, gon tè Taba menm. Misye achte, e pa moun ki mèt tè yo k achte, menm kote a misye ofri 100 mil dola. E moun yo refize, misye konstwi kay la kanmenm nan 3 mwa. E m kwè aktyèlman la, si l pa gentan la, e chans. E chans pou l pa la. Ay, tanzantan l antre anndan, ou pa konn kilè l soti, ou pa konn kilè. Ali li gen dwa dòmi la an menm tan tou, gen dwa fè y ap lwe kay, e rezidans prive pou l an menm tan. Se sa l ye. Ay, depi sou pase nèg la, w al gad pase l, ou wè e pa yon moun ki pwòp. E pa yon moun ki kòrèk. E sa k gen nan la repiblik la, ou wè yon pakèt nèg pè pale, e sa k genyen. Ebyen, medam, mesye, Dimitri Herard sa anndan palè nasyonal, se kay sou kay l ap konstwi la. Kay sou kay. Men n ap mande ke kay sa yo, lajenès pran nòt. Nèg yo ap rive yon lè, y ap pèdi kay yo. Paske ki sa k genyen? Nèg yo pran egzanp, yo pran egzanp, tout koripsyon k fèt deja, tout gag, tout gabji k fèt nan administrasyon piblik la, nèg yo se konstwi kay, konstwi kay, konstwi kay, yo wè kay yo pa sezi. Ebyen yo pran plezi yo nan konstwi kay nan la repiblik, konstwi kay, konstwi kay, konstwi kay, depi w fè kay la w fè l nèt. Epi, le pire, medam, mesye, se ke menm nèg sa yo k fè pil kay sa yo, yo lwe yo kòm biwo leta. Patrick Moussignac antre ladan tou. Konstwi kay, konstwi kay, lwe yo, fè mi, bay minis, epi fè minis yo lwe nan men l. Epi l rete tankou ti egare kèlke pa. Nou konprann? An palan de Patrick Moussignac, ti nèg ki mouri lakay yo a, nou ta vin nan dosye a. Men kòm se yon radyo kowonpi, kòm se yon radyo pouri, kòm se yon radyo e vòlè l ap vòlè sèlman nan pouvwa a, dosye a nan men m, men m p ap bay li. E pou yo fè antèman anplwaye yo a, epi pou yo voye l ale. Se yon bann kowonpi, bann jounalis raketè, bann chèf medya raketè, e lajan sèlman n ap manje, epi y ap touye nou sèl ane a, gade kòman nou gen moun mouri nan Karayib FM. On sèl ane a, si nou konte 5 ou 6 mò, nou pa konte non anndan yon radyo. Èske nou konprann? E gade fason brital moun yo mouri anplis, anplwaye nou anndan Karayib FM. Epi n ap sipòte yon pouvwa malonèt konsa. Al gad konbe moun nou gen k mouri nan yon ane e al gade leta anndan mò sa yo. Kèlkeswa fòm yo tonbe a, al gade nan yon peyi serye si yo t ap tonbe konsa. Ni sa k mouri dife boule, anbilans pa gentan vini, pa gentan gen prezans bagay. Ni sa k mouri pandan l sot travay, l ap pran plezi l nan ti fèt, l ap pran plezi nan ti fèt konsa bipi tonbe l mouri, lopi kouri lopital avè l li pa gentan sove. Ni sa w wè yo tire Petyonvil avanyè a, al gade nan ki sikonstans tout mò yo, epi al gade si te gen peyi, si t ap gen youn ki mouri. Ale la, e pa vrèman lè yo k rive. Al gade pou w wè. Ale nou toujou ap sipòte yon pouvwa kowonpi, yon pouvwa malonèt, yon pouvwa kriminèl, tankou pouvwa Jovenel Moïse la, PHTK k gen la. Bann sangwen, bann malonèt kòm moun. E wè n ap wè nou gen lajan, men nou p ap janm moun devan Morvan John Colem. Kote m kanpe, ga nou pyès parèt la, nèg Patrick Moussignac sa yo a tout anplwaye vòlè l yo l gen anba. Ou konprann? Jan m t ap di nou l, nèg sa yo se bati gwo kay epi fè leta relwe nan men yo ankò. Ou vin gen papouch, tout sijè nou wè la m ap touche tout. Ou vin genyen papouch ki son chèf kriminèl ki nan USP, inite, USP, inite sekirite prezidansyèl. Hein? Inite sekirite prezidansyèl ki se USP. Fò n byen konprann yo wi. USGP.